Lari an anmèdan, lari an anmèdan. Gade lè l ye, mwen menm Miguel poko manje anyen. Poko desayoun nan, m poko pran anyen menm menm. Chaje. Kès! Prale! Kòb la ki nan pòch mwen an, m pral gate sa. Epi lè m fini, m ap vin chache kòb manje. Paske mwen menm Miguel pa nan kòb la rete. Sa sa menm di la menm? Bon, sa se pou Bondye, nou menm nou se pou Bondye. Nou fè, Bondye fè sa l vle, nou menm se sa Bondye deside a, se li ki ka pase. M bezwen w tou pou mwen. Kote nou la menm? Nou deja konn pou ki bi nou deyò wi. Wi. Bon, ou konnen, nou ka toujou konnen pou ki bi nou deyò, men se pa tout lè Bondye tande priyè nou. Paske lòt jou nou te priye, Bondye te tande. Men ou konnen gen de jan ou mande Bondye yon bagay twòp, Bondye ka pa ba ou l. Ya, non, an reyalite, alò, fò m ka di w sa. Pa gen okenn reyaksyon ki pa yon sakrifis la, ou konprann? Kèlkeswa reyaksyon l ye, li yon sakrifis. Alò, ou konnen, fòk ou soufri. Fòk ou soufri pou w ka viv. Amèn. Alò, konnen, nou bose, nou konmokyèl, e kanmenm nou panse rezilta ap tonbe byen. Wi, rezilta ap tonbe byen paske ou konnen e lavi a gen revè. Paske si lavi a gen revè, sa ka rive nou ka ap soufri jounen jodi a, talè n ap reyalize tout sa nou gen pou nou reyalize. M pa ba w manti, m pa bay tèt mwen pwoblèm. Bon. Non. Alò, jodi e dimanch li ye frè. Jodi e dimanch li ye, kòman tèl mwen la. La, yo pa ka pa pase la menm. Se wout yo sa. Se wout yo sa, sa k wè m pa chwazi ni kanpe kote m konn jwenn yo non. M chwazi se la. La, mwen la. Obligasyon fòk yo pase la men. Men, yon sèl bagay mwen menm konnen, ti fi pa w la, sa ka rive w menm ou prèske bon, bon, men mwen menm la. Bagay yo pa fasil pou mwen menm. Gason, e met dlo nan dlo, pa gen lè chwa, pa fayi, gason ye pa twò. Bon. Lè gason ye, ou pa gen pou wè. Lè pran kou, sipòte kou nan do, kòmsi pran chay ou met sou do. Pa manti, paske Pran kwa w, monchè, a pou sa menm, monchè, pran kwa w met sou do epi di Jezi nou swiv, nou an avan. N ap swiv Jezi. A monchè, avanse la monchè. Ok, men ou konnen gen yon bagay tou m ap mande w maestro. M pa konnen tankou si w ta alèz avèk ti dam nan pou ta chèche yon fason pou wè si w te ka yon ti jan pale avè l paske jan m wè l ye a m pa konnen sa ka rive l pa konnen m men m ta renmen pou l ta konnen m plis men m pa konnen kijan nou ka fè sa. Poko, poko, poko. Ou sot di yon koze la ki vrèman fò. De ki ti dam w ap pale? De ti dam. se lè nou ta vini te ban nou yon bon ti manje. Monchè. Men li di l ap ban nou kòb. M pa nan desizyon ankò. Dja m pa pral fon pa la. M ap fin lekòl mwen pou m ka. Pou m al nan inivèsite. Mon konpè. Mesye yo, se yo k pran desizyon, mon konpè. Mwen m te vle lage yo ba w. M te vle lage yo. Mwen, e papa, m pa rete non, m gen bagay pou m al regle nan lari. M gen bagay afè, rès leson m te manke pran, m pral fin pran yo. Nan lè m vini. E m pale nou mesye, e m pale nou. Fò nou ka gon fiti pou tonton an, paske li di nou. Li di nou laverite, li fè nou konprann ti bannann nan tonbe. Yè, li te voye m pote gwo bout sak, m pa t ka pote a, m te di l konsa, pou l pa ta pote l. Sa w konnen li te di nou? Fè jan nou konnen pou nou pote a, men l ap fè jan l konnen pou l leve tout bagay li gen pou l fè. Se ti e bourik li te voye achte a. Jan l konnen l ap fè pou l leve bagay li gen pou l leve a. Mwen menm, se lekòl m ye, m ap fin lekòl mwen. On mwa m manke ankò m fini. M ap al gradye, papa. Pa nan fè jeran moun ankò. Ale. Mon konpè, gen lè w te fè mesye yo mal vre wi, mesye yo fache mon konpè. Sa ki dezòd la ou konnen m deja maestro. Ti kou ta a, sa pap grandi a. Monchè, si m ta di w yon bagay w pap kwè m. Wi. Mwen m avèk ti dam sa, m pa ba w manti, m pa konn kisa m gen avè l. M pa ba w manti, sa se an reyalite. M pa konn ki pwoblèm m gen avè l. Sèl bagay m konnen, pandan plizyè fwa li jwenn mwen, li toujou ap mal reyaji avè m. Monchè, e pa yon moun ki fasil li ye, fò m ka di w sa. Se yon moun ki vrèman li trè, non sèlman li trè maledve, e se yon moun ki trè, se yon moun ki tèlman pa mete l nan nivo pyès moun. Se sa, e nan nivo sa li ye. E pa pou di se yon moun ou pral panse. Si w panse ou pral moute mal sou li, ou panse w ap jwenn li konsa, non frè. W ap tonbe mal. Se sa k pwoblèm nan. Alò, sa w di a se an reyalite, paske si m gen lapawòl avèk sè l, m panse m te ka bay kèk konsèy pou ou menm. Men, nou pa gen akò, frè, nou pa gen akò. Kounye a, li pa vle wè m. E, bon, m di tèlman li pa vle wè m, ou raple, m t ap di w ke manzè te menm trete m, e li pa konn si m pa yon kidnapè, si m pa yon vòlè, ou konprann, tout sa. Men, m p ap ka di sa, m pa gen okenn, si m te ka di w m pral bay yon konsèy pou ou, e pa vre, monchè. Men on sèl bagay, e mwen menm m pap ba nou, m pap ba w manti, e sak fè w wè m jis ap dèyè fanm, e nan moman sa paske e viv, m ta di vi yon jèn pa fasil tankou pou l viv pou kò l. Mwen m sèlman bezwen ti mennaj mwen, bagay pou m sèlman marye paske lè m ap kontwole kijan e vi an ye antyèman, si yon moun di w ap sèvi Bondye epi ou nan tout dezòd, ou pap ka sèvi Bondye vre. Non, sa se sa. Premye pa, se sa li ye. An reyalite, se pa sa yo di non, apot Pòl te di sa l te di a. Marye bon. Marye bon, men pa marye pi bon toujou. Men an ka se sa w ka rete, men ou menm, dayè ou gentan wè, ou santi w pa ka rete, se nòmal pou chèche konnen jwenn grenn sa k ap pou ou a, men sèl bagay, nou toujou di w sa klè, ou se sèvitè, e chèche yon moun ou wè ki sou Bondye, ki ka ede w batay nan levanjil la, paske bagay yo pa fasil. Pa manti. Ah, Naïcha. Ah, m t ap fè w ti desann pi ba, men m pa vle kontre ak mesye sa yo menm jodi a. E jodi a, m pa vle m ta kontre avè yo menm. Chak m kontre avèk mesye sa, li ban m tèt fè mal. Fè tèt mwen, li pa alèz m alèz menm nan lari a. M pa vle kontre avè yo menm, ann desann pi ba fò m. Bon, tankou menm, ban m di w, sa mesye yo gen sou mwen, ou pa vle wè konsa. Oh, sa ka rive m ka pa vle wè yo. E pa m te ouvè mwen afwèt ou a, non m konn sa wi. M konn sa. Kisa w konnen an? Ey, ey, desann mwen nan figi m. Ey, desann mwen nan figi m. M p ap di w anyen. M p ap di w anyen. Lè m ap mache nan lari a, bon m fè la. Lè m mache nan lari a, ou gen yon kòl ou ap bay, m ap fè w kite fo kòl. Tande? Mache devan. M p ap di w anyen, w ap wè lè. Mache, mache. M ap fè w piga. M ap fè w piga. M ap fè w piga. Bagay yo pa fasil, mwen sa k fè, mwen pa ba w manti. Sa m wè a, sou sa m al tonbe a, fò m ka di w sa. Aprè Bondye se mwen menm. Paske kote m ale a e Bondye ki voye m. Men se sa k fè m di w, kèlkeswa jan sa te ye, loray mèt gwonde, van mèt sa l te fè a, li nan menm, l ap nan menm, li nan menm nèt. Ou konprann? Men yon sèl bagay, m wè m atire plizyè leson kay demwazèl lan. Premyè leson m atire lakay li, sa k fè li konsa, sa ka rive l pa t gen mennaj deja. E pandan ke l pa t gen mennaj deja, e m ta di l pa t jwenn moun ki te pou ba l pale avè l, tankou se yon moun ki te elwanye, m ta di vi l. E se sa k fè, si ke mwen menm, m ta di Bondye voye m sou wout li, nou ka, m ap toujou e ba l ti konsèy, paske sa ka rive m m ap pran tan pou mwen avè l, men m ap ba l konsèy. Aprè m fin ba l konsèy epi m panse si Bondye vle l ap rive nan fason m bezwen nan e m ap toujou pale avè l de afè legliz. Sa ka rive gen de moun ou wè k al legliz, li ka sèlman al legliz l ap tande, men m ap bat pou l ka gon nivo nan levanjil la. Paske nivo a se li menm ki pi enpòtan. Se sa, se sa k fè lè w ap chèche yon ti. M konprann misye yo fache. Okontrè, m te sèvi avè w yon fason m pa t panse nèg yo te ka. Men mesye yo tanmen gen konesans, mon konpè, yo tanmen gen lespri, paske m sonje lè m timoun, e papa m te toujou ap di m, lè w gon chen yon vwazinay, li pa t lakay ou, yon jou bay yon kout pye, menm si w wè l ap souse zo a lakay ou, li toujou sonje w te bay yon kout pye. Gen lè kout pye sa w te bay mesye yo mal wi. Monchè konpè m pat panse mesye yo tap rete mal konsa. Sitou w konnen yo pa pale espanyòl, gen lè vye lang espanyòl la maltrete yo, gen lè an espanyòl ou te konn pale avè yo sèlman. Mwen, m pa menm fè wout dwat sa menm menm menm. M pa fè wout dwat sa. Kisa l gen sa wout dwat la menm nan? Mesye yo met kanpe la, devan wout sa yo, mwen sispèk yo ka la. Ide m banm, yo ka la. Mwen pa fè wout sa menm. Antoulèka mwen m pase nan wout sa, sa ou pran sa nan pye m. Sa pat mwen al sal nan bay. Ah, m konn poukisa w fè wout sa, m konn poukisa. Mwen pa konn poukisa w ka. Nèg yo ka lòt bò a, poutèt sa ou fè wout sa, poutèt sa w fè l. M konn tout wi, m konn tout. Woy! Men tann mwen non.